Bonjou, bonjou timoun, kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere tout moun anfòm pou maten an ki se 16 8 mwa 2024 la, ok? E m gon fanatik, m pa bloke w non, men m ta tou voye engra. 14, m ba l 2 boul. Nou fè yon premye lo, dezyèm lo. Non, non, le 13, nou bay 16, 19, 2 boul. Le 14, nou bay 52, 66. Ou pa t janm di, a, DG, men kòb pa w m voye non. Kòm m bay 3 boul la, w ap kredi 8 boul. M twouve nou engra. Twouve nou sanwont, ok? M pa bloke w non. Engra, ok? Konbyen kòb nou peye m? A, ou pa peye m pou sa. Ou menm, kite avi pa w nan kòmantè a, w a di m sa w panse de sa. Ou pa peye w peye m non. Ou la pou m ap fè w fè ri sou do m. Sèl sa w pwòp, ou pa peye m pou sa. Kòm m bay 3 boul, w ap kriye twòp boul. Pa fè sa zanmi, ok? Ni m pa bloke w non. M ap kite w la, m pa bloke w. M pa bloke w non. Engra. Se nou ka, defwa nou dekouraje m lage videyo. M panse pa lage videyo defwa. Ok. Ann pati timoun. Bon moun orijinal, bon moun santi bon mwen yo. Jodi a 16. 8 2024. Bon, mwen ti zoom nan telefòn. Ok. Premye boul nou, nou gen boul sa ki se 62. Wè, 62, nou gen grenn boul sa, 62. N ap gen grenn boul sa ki se 76. 76. Apre 76, n ap gen grenn boul sa ki se, oh la la, oh, 69. N ap gen boul pè, nou gen 44, 11 kòm boul pè. Ban mwen ti zoom nan telefòn. Ok, nou gen 62, 69, 76, 44, 11 kòm boul pè. N ap fè tèt loto ansanm avèk 0, 9, 3, 362, 062, 962. M di tout moun babay, n ap wè pita.